Gon bagay k ap pase jodi a la. Jan bèt isit yo ap di, ap voye prent kont boujwazi tilolit, minorite, zwit, zwit. Jodi a la, Jovenel Moïse, ou la, pa renmen m pa t vote Jovenel Moïse mwen. Mwen la pa renmen misye. Men misye pa on nèg k ap kakaye non. E Leta ayisyen pote plent. Li pote plent kont, li mande met laksyon piblik an mouvman kont vòlò nan peyi a. Li pote kont Sogener e avèk anpil lòt pèsonalite. M pral li pou nou. Le bureau du secrétaire d'État à la communication a l'avantage d'informer la population haïtienne en général que l'État haïtien, agissant à travers le ministère de l'Économie et des Finances, MEF, le ministère des Travaux Publics, Transports et Communications, MTPTC, la Direction Générale des Impôts, DGI, et les firmes privées d'avocats, a écrit en date du 8 novembre 2019 au commissaire du gouvernement près le tribunal de première instance de Port-au-Prince, Maître Jacques Lafontant, pour porter plainte avec constitution de partie civile de l'État haïtien contre la Société Générale d'Énergie, SA Sogener, représentée par le président de son conseil d'administration. La plainte concerne également les sieurs Réginald Vorbe fils, Jean-Marie Vorbe, Dimitri Vorbe, Roger Lefebvre, Elisabeth Desbrosses, yo va mete Préval, pa di divòse, Elisabeth, at that time, li potko marye a Préval, siman, men Elisabeth Desbrosses, sa se dezyèm madanm Préval la. E fanm, bèl fanm, bay pèsonaj la, ki ap touche konbyen 50 000 dola ameriken pa mwa nan Sogener. Nou gen Frantz Verella, nou gen Serge Raphaël, nou gen Daniel Dorcévil, ansyen minis finans, e ot konplis pou yo fouke nan vòl sa yo. Par ailleurs, il est également demandé, à travers cette correspondance, de mettre l'action publique en mouvement contre les dites personnes morales et physiques pour l'application de la loi du 9 mai 2014 portant prévention et répression de la corruption pour crime de corruption par surfacturation, faux, usage de faux et bénéficiaire de faux, assorti de manœuvres criminelles à des fins d'enrichissement au détriment de l'État dans le cadre de l'exécution d'un contrat liant l'État et l'électricité d'Haïti à la Sogener. Ouais. Sa se pa ti wòch nan solèy ap konn ti wòch nan lanmè oubyen nan larivyè, nan kakay Aristide t ap ba yo. Sa se pa tim tim bwa chèch, men vòlè yo pou yo fouke. Vòb fè rara nèt nan bagay sa. Men sa se sa gen la, men gen rès rapò Kou dè Kont 4,2 milya dola prezidan. Fòk Kou dè Kont jenès ayisyèn nan bay non tout antrepriz pou m ap li non pou nou nèg ou wè k nan politik k ap kakaye nan lari a, tout se vòlè, yo manje kòb Petro Caribe a tou e nonobstan kòb Clinton nan. Poz! Ou mèt joure n vòlè, ou mèt joure n vakabon, pa gen vòlè la. De 2004 a 2019 fè 15 an, ebyen nèg isit pran nou pou kirdan. Laurent Lamothe di w l fè konbyen stad? Martelly achte kay 6 milyon dola nan figi nou la. E lòt la di w l fè lòbèy, eksetera, yo fè ayewopò. Pa anyen! Epi pa gen près k ap kakaye, ki pral mennen ankèt pou rantre nou. Sa tout moun pè mouda yo, tout moun manje nan men nèg sa yo. Mwen m pa konn manje nan men yo mwen. M pa janm manje ka Boulos mwen menm. Dayè Boulos twò gwo pase m pa ka mete rès pantalon. Donk sa vle di m pa woule tèyòs, m pa woule anyen. Legal, Boulos se vòlè, Dimitri Vorbe se vòlè, se vòlè, yo fè arete yo. Y ap arete yo au regard de la loi, y ap remèt kòb la. Wè. Donk, m pa nan tim tim bra chèch lòbèy Aristide la. Jovenel ban m non vòlè, m ap site vòlè yo ye. Nou bezwen, dayè, si yo ka di l vòlè nan Agritrans, li vòlè nan Sofiday, e lòt, bon, pou afè Dermalog la, se pa rapò komisyon, se senatè Youri k ap denonse. E pa yon bagay Sena enstitisyonèl. Bon, vòlè, bon, nou pral met vòlè deyò. Twòp verite. Vòlè yo, 6 milyon dola kay prete. Kote sa Martelly ap fè avèk djaz la? Konbyen kòb bal yo koute? Konbyen misye manje? Konbyen eritaj papa l? M konn papa Martelly se yon stasyon gazolin li te genyen nan bò ansyen sikilasyon. Epòk la m t ap travay nan Texaco mwen pèsonèlman. Mwen afè Martelly m konnen kòm milyonè. Olivier, timoun da Charles bagay lòbèy ap travay nan minimum wage Ozetazini, nan McDonald's, bagay lòbèy, fast food. Men yon milyonè sou nou la, tout nèg konn, tout nèg konnen, jodi a, nèg ki fè kòb nan BMPAD, nèg ki fè kòb nan LONA, nèg ki prete kòb, eksetera. Pa egzanp, gen de filyè ke Bank Santral fè etid, li di, gen 9 filyè, gen 6 filyè, 9 pwodui. Pa egzanp, si w ap fè ze, jan w wè Youri ap fè a, ou pa peye 12 pousan, e 6 pousan ou peye. Gen vyann, gen volay, gen pra, gen lòbèy, pou m fè, eksetera. Wi, se sa n byen konnen. Koulye a, Prezidan Jovenel, silvouplè, plede ba nou non lis vòlè yo pou nou, pou n plede yo montre peyi a de 2003, 2004. Koulye a, nou bezwen konnen, e la capitalisation franchise douanière APED et consorts. Konbyen kòb Boulos dwe peyi a nan l pa peye enpo sou le revenu? Konbyen kòb li peye nan afè makèt li? Konbyen kòb li dwe LONA? Konbyen kòb rekonesans de dèt li gen nan mouda pòch li menm? Kou la, li gen twazyèm vwa l, li depanse kòb li, li reyini klas politik la, la APED te reyini an 2003, li reyini yo an 2010, an 2019 pou l vin ba nou twazyèm vwa, epi le vol continue. E monchè, nou pral ba pèp la pale. Jenès ayisyèn nan, nou remake byen, pa gen afè paw k ap regle la. Nèg ki gen 2 bak nan men yo, pa gen pèspektiv pou anyen la. Pa gen inivèsite k ap la. Dayè, nèg isit tèlman bègwè, Dominikani fè yo kado on kanmpous inivèsitè, pa menm gen k al lekòl ka jere on kanmpous inivèsitè non. Wa ka kaye pa w. Lè pran la, ya, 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 ya. Yo pa menm ka jere on kanmpous inivèsitè. E pa gen moun la ki pwofesè inivèsite. E, de renom. Boulos di doktè l ye, m wè machin l ap vann avèk lòbèy l ap vann nan l ap vann nan makèt. Donk ou ta fè yon bon yon laboratwa mizikal, lè l resi fè yon soutretans mizikal, se pwazon l ba pèp la nan Valodon a frè l avèk afebri l li menm. Donk nou konnen yo! Tout klas politik ou wè k te la a, an 2003, 2004, yo t ap travay pou ameriken avèk katèl siwo libanè yo. Zetazini ki bay Jovenel li menm. Non, non pwosesis elektoral ke yo menm ankò finanse. Jodi a la, Jovenel ap denonse yo kòm vòlè. Yo di se vòlè tou. Bon, vòlè ap denonse vòlè. Bon, yon vòlè denonse yon vòlè. Bon, men yon vòlè k ap denonse rès vòlè k pa ayisyen yo. Paske mesye sa yo pa ayisyen, yo yo menm. Donk, djòb k ap fèt la, ebyen, la, mesye, nèg yo manje kòb, transfè. 1 dola 50. Koulye a, menm konpayi miltinasyonal yo pa touche kòb transfè ankò. Yo manje kòb apèl entènasyonal rantran yo. De 2004 a aujourd'hui, ebyen, katèl siwo-libanè yo, yo pran mache TIC a nan men nou. Kidonk, yon mache ki evalye a plis de milya dola pa an, ebyen yo pran l. Kiyès ki gen nan mouda yo? Y al chache Vyetnamyen pou fè divèsyon. Vyetnamyen pran 60, pran 40, men manman penba, e di sèl li ye! Li di sèl li ye tonton, kou di moun yo. K ap fè kòb li, e li k bay apèl sonò, apèl antran, apèl wobo, Mateli ba desann diri, lòbèy, ebyen, men li! Nou p ap pran nan kou 2003, 2004, 2010, menm si Jean Bertrand Aristide avèk Fanmi Lavalas antre nan lòbèy sa a, ebyen, patwon yo, y al bay kowòm a leur bourreau. Je comprends très mal yon nèg ki Jean Bertrand Aristide ki gen yon diskou konsa l fè 1 an plus tard, an 2005, lè l fin pran koudeta, epi pou l di w jodi a l al chita menm a bouwo l ki te fè fouke l. Pa nou pale nou menm. 29 48 50 50. Nou pa gen le chwa. Sèt fwa si ameriken pa ka vin fouke Jovenel e li ki te mete Jovenel. Kòm sa pa ameriken pat mete, Core Group pat mete Aristide. Yo vin pran l pou nou. Men jodi a n ap met kouy sou nou pou nou di a Jovenel. Paske fòs espesyal amerikèn, e sa ko, kòman yo rele l ankò, Macron, p ap voye moun vin fè rara, menm jan avèk de Villepin an 2003, 2004, vin fouke Jovenel. Paske yo k met Jovenel la. Dayè, se pa demokrat ki la, se repibliken ki la. Jovenel sou bil, sou bil Donald Trump. Twòp verite kache anba. Se sou bil Donald Trump li ye la. Epi tout kominike klè klè. Yo wè nou deja an 2003, an 2004, yo, e kou la, m ap fè jenès la, mwen menm te wè nou klè. Jenès la genlè pa wè klè, m ap fè l wè nou klè, jodi a la. Twòp verite kache anba mamit. Jodi a la, yo mande ni prezidans, ni primati. E an 2003, yo te tchoul siwo-libanè yo avèk milat yo nan klas politik la, yo pa ba yo, yo pran kout kasasyon, yo pa ba yo primati. Kisa k chanje jodi a la, alò ke se Lèzetazini Damerik ansanm avè nou ki te mete Jovenel la, Jovenel ap kase met nan men nou kòm vòlò, e ke nou ede l vòlè tou. Jovenel pa ta ka vòlò san nou. Sa k te Jovenel pral jwenn kòb prete nan Sofides? Sa k te Jovenel pral jwenn kòb prete pou l ta fè kontra kouran? Nou pran non moun, e nou gen nòt ki sòti tou, nou kòmanse wè non tout moun, e Frantz Vereda, madanm Préval, vèv la, Elisabeth Delatour. Moun ki te fè montay vòl yo. Fòk Kou dè kont jenès la ba l presyon pou l pibliye rès rapò pou nou konn tout non vòlò. Kou la yo dèyè e prezidans e primati. Jenès ayisyèn 6, 7 e 8 jiyè 2019 la. Ou pa reprezante la. Non. Ou pa reprezante la. Dayè ou wè, ou pa t la an 2003 ou te timoun, an 2003, 2004 ou te timoun, 2018, 2019, jodi a la, ou pa la pi rèd. Moun k ap fè amalgam militan, ki se militan, e m ap fè yon dekantasyon. Gen nèg ki kanpe dèyè barikad, se vòlè yo ye. Donk, mwen pa avè yo vòlè, se pou bay lapolis fouke. Gen ki dèyè barikad. Dayè, Fanmi Lavalas, yè, pa la vwa de son pòtpawòl, di yo revandike barikad ki t ap fè yo. Yo pa presize se barikad k ap vòlè bous moun fè lòbèy, men barikad, m estime se barikad pou fè Jovenel ale. Kidonk, menm moun barikad ki pa nan vòlè yo, ki nan lari a, pa la, ankò mwens jenès 6, 7 e 8 jiyè 2019 la. Tout moun dòmi deyò, e koulye a la, yo gen prezidan yo, kou kasasyon, yo pral bay PM yo. Pa bliye, an 2003, 2004, se te Lèzetazini ki t ap mennen ladans nan peyi Dayiti, ki te bò kote kip sa a, Trump rele shit hole, jan t rele yo matyè fekal, rele yo kaka. Shit hole, latrin, tou latrin gen kaka ladan l. Se sa Trump di wi. Trump, e pa demokrat ki la. Trump pa tyeke a moun Clinton yo. Li di yo fout li nan lòbèy sa a, Dieu soit loué, l rache yon vòt kont Maduro nan men Jovenel, ebyen, Trump p ap vin fouke Jovenel pou nan Palè Nasyonal. Menm jan fòs espesyal te fèt. E yo te fè sa pou de gwoup denterè byen detèmine. An 2004, 2003, pa la swit nou wè se Teleko n pèdi. Le marché des TIC ki nan men Natcom avèk towo Martin Bout Digicel la. Se sa 15 dènyè ane a l bay. Kraze kòb Petro-Caribe, retire mache telekominikasyon nan men pèp ayisyen. Teleko, yo sote Teleko, nou pa konn kisa Teleko devni, nou pa konn ki lè yo te liberalize mache a pou gen tout operatè sa nan peyi Dayiti. Lòbèy fèt, enben jodi a la, tout moun dòmi deyò. Nèt! E Lèzetazini Damerik pa pral arete Jovenel jan l te fè l pou Aristide an 2004 avèk fòs espesyal. E yo k mete l la. E ameriken, se kòb Lèzetazini ki te finanse nou an 2003, 2004. Jodi a la, pa gen moun k ap vin fè n kwè si gon konplo k ap fèt pou n kraze sistèm nan, ripti, l ap fèt avèk souverèn pwisans jenès ayisyèn 6, 7 e 8 jiyè 2018 la ki pou kanpe la, ebyen ki pou egzije Kou dè kont bay rès rapò a, epi pou n arive kanpe lezòt la, fouke Boulos koulye a la. Bon, e pa Boulos k ap fè opozisyon non, n ap fouke Boulos, n ap fouke APèd, n ap fouke tout vòlè sa yo, avèk tout nèg klas mwayèn ki te fè fo antrepriz pou manje kòb Petro Caribe a, e ke rapò a dwe konplete, 25 pousan rapò a nou bezwen pou n konn non tout antrepriz yo, pou n kanpe lòbèy sa. Donk pa gen moun ki pral mennen jenès la a la.